Yo, Meska Production, Meska, Meska, Meska Production. Wè de bagay menn. Lè l fin penyen cheve a mwen menn, li pa janm vin penyen cheve a mwen. Kounye a nèg la vin kote m pa menm bezwen, menm vle nèg la rankontre m a yon cheve sal menn, kounye a la menn, enbesil lan pa janm vin penyen tèt la mwen. Woy! Fò n ap sone lan ti bouzen l ye la, li pa janm pran. Fanm li ye a wi. Baz mwen. Yo menn, bon m ap rele w depi talè ou telefòn nan bay konbyen son w pa janm pran l. Kote w te ye la menn? M pa renmen nèg konsa non papa, m pa renmen rele moun de fwa nan telefòn non baz. Kote w ye la? M ap vin kote w la wi. Ou t ap vin kote m nan epi ou pa t janm rele m. Kounye a e si m te gentan soti menm? Anben vini non frè m. Vini m nan antre a, m nan antre lakay la e sòti m ta pral sòti. Ou te gentan ap sòti? Ah ok. Kounye a la wè m wè m wè m tou rele w la menm. Vini non menm. Anben ok baz, m ap tann ou anba pye mango a baz. Enben ok, m ap vin kote w anba pye mango a. Ya. Atann dat sa nèg a di w, nèg a di w lan wout, li poko janm vini menn. E pwoblèm sa mwen a misye. Ah monchè menn, m pa renmen sa avè w non apa. Lè w ap vin kot moun menn, bon ok, bon si m pa t rele w la, ou t ap vin la ou pa t ap jwenn mwen? Sa k ap fèt? Ah monchè, telefòn mwen te gen yon ti pwoblèm menn. Li te sou silans. Sa k gen menm? Depi avan yè w ap rele m ou di w bezwen m, ou bezwen m. Ou wè sa fè m. M te gen yon bagay pou m te di w wi. M tande nèg yo ap di yon sèl dosye sou. Pa vin pale m de bagay politik non frè m, m pa nan politik non. Monchè, ah monchè. Non m pa nan politik. Tande, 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 tande. Si e pou peyi ok, men pa pale m de politik. Se pou peyi m mèt pale w, men se pou politik pa pale m. M pa nan politik lan menm frè m. Ok, lè y ap di sou prezidan, prezidan Christophe Colomb te dekouvri Ayiti, lè l te kouvri a kòman l te ye? E pou sa w vin la? Wi baz. E pou sa depi lòt jou w ap rele m nan menn? Bon m pa t konnen, e sa k fè m vin kote w la a wi. Yo, wè Ayiti menn. Ayiti e pa yon sèl fwa l dekouvri non menn. Kisa? Woy! An ou panse yon sèl fwa Ayiti dekouvri? Ban m zen. Sa vle di ou panse e sèl Christophe Colomb dekouvri Ayiti? Wi, wi, e sa m konnen. An bon m mal etidye istwa patnè. M mal etidye l, w mal etidye l. Ayiti, lè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Kòman l te ye? Lè sa a, Ayiti se te yon peyi kòmsi ki te kouvri avèk tòl. Tòl wi. Ok. Kounye a, imedyatman li fin dekouvri l, kounye a la, li goumen, l batay, li flanke yon vye dal sou li. Gon lòt towo sa yo te rele Preval la. Preval, Preval. Preval vini. Nonm ki gen pil pakèt bab la. Bab blanch yo. Bab blanch. Li vini, li vini, li di yo. E pa Isak yo ye tou wi. Li vini, li di, bon, e nèg sa mete dal sou bagay la, o dal sa pa t gen fè, li kraze l. Li kraze l. Li kraze l. E lòt nèg la? Tande wi, li vini li kraze l, li pa janm fè anyen sou li. Li pa janm mete anyen sou li. Li fout on vye prela sou li. Sou Ayiti. Ou wè jan Ayiti ap pase mizè? Li mete on prela sou li. Kounye a lè l met prela sou Ayiti an, gen on lòt menm ki vini kraze li tan nèt. Nèt, li retire l. Nonm sa a vini li menm, li jwenn nèg la te met prela, li pran l li menm, li fout met pa l sou li. Nonm ki sou pouvwa a.